Resevwa pin Google AdSense lan se pa yon bagay ki janm difisil ni enposib. Se yon bagay ki trè fasil. Sèlman sa pou konnen ou sipoze. Sèlman sa ou sipoze konnen se ranpli enfòmasyon adrès ou byen sou Google AdSense. Apre sa, nan nenpòt kote ou ye nan mond lan w ap ka resevwa pin nan alèz san okenn pwoblèm. Sa ka rive selon pwoblèm peyi an ou pa janm resevwa pin nan. Men pa enkyete w, Google AdSense rekonèt sa. Se sa k fè li mete yon metòd online kote ou kapab aplike menm si w pa resevwa pin nan, li kapab aktive l pou ou online otomatikman. Si ou menm ou deja resevwa pin nan, ann wè kòman ou kapab aktive Google AdSense account ou san pwoblèm. Ok, banm moutre nou kòman nou kapab jere sa nòmalman. La m moute sou AdSense. Lè m rive sou AdSense, pa bliye AdSense li menm, se 2 pati li ye kounya. Yon pati pou YouTube espesyalman, yon pati pou lòt website. Sa se pati YouTube lan. Se m ale nan accueil, m ap tonbe dirèkteman sou pati website lan. Pa enkyete m si m wè 0 dola, se mwen ki pou chanje l pou m mete l sou pati YouTube lan. Klike la, m klike sou AdSense pou YouTube. M ap tonbe sou pati YouTube lan. Lè m ale nan enfòmasyon de pèyman ankò, se menm bagay lan. La, m gen 0 tele sou li. Sa vle di m sou pati website lan, m ap jis klike la, m chanje l, mete l nan pati YouTube lan, m klike nan pati YouTube, men kòb m fè sou YouTube. Pa enkyete w lè ou moute sou AdSense ou wè se 0 dola w gen, sa vle di ou pa sou pati YouTube lan. La nou wè kont bank mwen gentan sou li, ann ale, m ap klike nan aksyon. Idantite m gentan fin valide, kounya la se pin nan, piske m gentan jwenn li, m ap valide l. Pa bliye, ou gen 3 fwa pou antre pin nan, si l pa bon, y ap bloke l. M ap antre pin nan, m ap antre yon vye pin pou m moutre nou. M gen 3 tantativ, m antre yon vye pin. Egzakteman, m rete 2 tantativ. Depi m fè 2 tantativ, m antre 2 fo pin ankò apre sa, y ap tou bloke kont lan. Ok, ban m mete bon pin nan kounya. Bon pin nan se sa. Egzakteman, depi m fin mete bon pin nan, m klike sou valide. Sa se pin yo voye nan adrès ou. Ou klike nan valide, ou wè imedyatman, yo gentan valide adrès lan, tout bagay ok. Si m ta refresh AdSense lan la, w ap wè, yo pa mande m aksyon sa ankò paske tout bagay nèt ok sou. Ok, la, pin mwen fin aktive, pa bliye rete swiv videyo pou ka konnen plis enfòmasyon de Google AdSense e YouTube. La, jan nou t ap gade l lan, Google AdSense lan, li aktive, tout bagay ok nèt, m prè pou m resevwa kòb mwen otomatikman. Si ou menm ou pa janm resevwa pin nan, pa enkyete w. Social Media Globe la pou ede w nan nenpòt sitiyasyon. Jis kontakte nou epi n ap ba ou solisyon. Pa bliye ou menm ki ta renmen fè kòb sou YouTube, Facebook, ou pa gen chanèl ki monetize, Social Media Globe la pou pote solisyon an pou ou. Nou gen chanèl YouTube e Facebook ki tou monetize kote si ou bezwen yon chanèl ki tou monetize ou mèt jis kontakte nou, n ap fè w jwenn yonn byen rapid. Si toutfwa ou deja gen yon chanèl YouTube oswa Facebook ou bezwen pase kondisyon yo mande yo, tankou YouTube ki mande fòk ou gen 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj pou ka aplike pou monetizasyon, e Facebook ki mande 10 000 followers e 600 000 minute views nan 60 dènye jou yo, bagay sa yo se bagay nou ka ba ou byen rapid. Jis kontakte nou epi n ap ba w sèvis. Si ou menm ou se yon nouvo sou chanèl lan, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa paske se yon bagay k ap ede w. Si ou menm ou deja abòne, mèsi anpil. E pa bliye pataje l ansanm avèk fanmi w, zanmi w pou ede yo konprann entènèt lan tou. Se toujou yon plezi pou nou pou n pote solisyon de pwoblèm w ap afwonte sou entènèt lan. Pa bliye nenpòt pwoblèm ke w gen ou kapab fè yon kòmantè anba nenpòt videyo sou chanèl lan oubyen w kontakte nou sou WhatsApp dirèkteman. Mèsi tout moun ki t ap gade videyo sa de kòmansman jiska kounya, sa fè m plezi anpil. N ap wè pou yon pwochèn videyo.